trè byen wi. Ou nan menm, lè w ap vin lakay mwen, m pa renmen kout peny sa yo non. Poukisa? Paske m pa renmen yo. Poukisa? W ap vini m vle pou penyen pi nòmal. Ay bagay ti kout peny timoun w ap ban m la men. Ti bagay ti chichi bò tèt. Fòk ou ban m yon ti bagay ki pi nòmal. Desann nan bal nan baz la la. Men mwen m ap tou ale wi la. Sa w fè la? La mwen. Ebyen, lè w ale, w ap rele m. M ap rele w oubyen w a rele m ou menm? Men pa gen pwoblèm non. Ale non. Dakò. Li kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. N a yon lòt lè. Dakò. Ok. Tale, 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 baz. Mwen tou boutèy mwen fè la, mwen tale, tale, tale. Se ou. Alò, kounya patnè a chita lakay li, wi, kounya l ap redi, epi kounya la, gade, gade demwazèl la, kounya m sot la, kounya la. Patnè m, patnè m. Yo. Gen la menm. Gen kèl kontan konsa. Gen la menm menm. Ou se. Chè, kè m pa ka pa kontan vre ben. Sa gen la menm. Chè. Sot kraze yon ledi lan anndan lakay la la menn. Chè, sa k tonbe menm. Chè, konn madan patnè anba menn. Misye toujou lan baz la avè nou la. Christo menn. Ki Christo menn? Patnè nwa monchè, patnè nwa kout lan menn ki gen gwo pa foute an menn. An, eh, sa l gen menm. Sa vle di ou fuck up madanm misye? Monchè m pa t ap fè sa non papa. Wè m di sa menn. Kòman sa? Bagay nou de. Bagay nou de, eh. Avan yè m al kay misye a menn, fanm nan wè m. Li gentan love mwen. Epi rande. Lakay misye, lakay misye. Lakay misye m te ale menn. Randevou kase. Kounya la l vin lakay la menn. M sot byen pase ansanm avè l la menn. Konbyen kou w ba li la menn? Monchè m pa kontwole non papa. M lage m pedale. Zikap zikap zip. Manman. Byen ki pase pati. Manman. Ou konnen ki se tou ap pran pòz li jènjan. Non monchè, m se konsa li ye vre mwen monchè. Mwen ou bon sou li monchè. Sa gen la flannè, apa nou, nou anfòm wi. Depi avan yè m bezwen wi. Sa m prese, m pa ka twò pale non. Non, non, se pa bagay, se pa bagay k ap pran tan. Se yon ti bagay m ap di w, monchè, ki yon ti jan, monchè menm mwen menm, sa yon ti jan ban m pwoblèm. E, se konnen, monchè, m pa gen kòb non. Non, non, se pa kòb, se pa kòb, se pa kòb, se pa kòb, se pa kòb. Bon, se kòb ou pa mande, paske m razè semèn sa. Ou gen yon nèg nan zanmi w yo, ki yon ti jan wouj, se yon ti jan bèl wotè, bagay sa yo. Manti m fè? Anpil nèg nan zanmi ki nan stil sa. M pa fin twò wè, m pa fin twò wè kiyès non. M pa wè kiyès, twò wè kiyès. M di paske m gen anpil zanmi men. Misye. Fò w kontwole misye avèk madanm ou wi vwazen. Paske sè dènye tan m toujou wè moun sa yo gon konfyolo. Y ap fè nan bren sa la. Ti kwen sa la vwazen. E pa jwèt non. Se pa jwèt. Se yon patnè wouj. Misye gon bèl, misye gon bèl wotè. M toujou wè l avè madanm ou misye. Frè m, mèsi anpil. Wi, wi, vwazen pa mete m nan zen non. Pa mete m nan diskisyon non vwazen. Yo, mèsi anpil, m remèsye w anpil. Ok? M ap degaje. M konn sa m ap fè. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm non brother. Sa jwi. Ya, pa gen pwoblèm. Kèt, sa misye di m nan chokan mesye. Madanm mwen, men madanm mwen, madanm mwen. Ti patnè, se mens, wouj. Pa ka pyès. Kèt. Ok, m konn sa m ap fè. M konn kisa m pral fè, m konn kisa m pral fè. Ok, m konn kisa m pral fè. M pral nan baz la, m konn kisa m pral fè. Fò m wè, fò m wè ki nèg. visye mesye. Kounya l ap di m ba wòl an baz la. Sa gen la menm? Mò lwen menn, sa gen la menm? Sa misye gen la menm? Sa gen la, pale menn. Yo, m pa renmen lè w konsa non, papa. Mesye, patnè nou gen pwoblèm, mesye. Ki pwoblèm ou gen la? Ou gen moun mouri menn? Mesye, m vini la, yo, ou konnen depi m vin la menn, se fò m vin pale avè nou. E sèl nou k rekou m, ou konprann, e sèl nou m ka konte sou nou, ou konprann? Men pale menn. Yo, m pa gen maladi, m pa gen lanmò, mesye, m gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen menn? Ou pa gen maladi? M pa gen lanmò, m gen pwoblèm menn. Pwoblèm m gen, m gen pwoblèm lòt la, m pa santi m ap viv menm, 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 Ok, pwoblèm ou e pa pwoblèm nou tout lan li ye menn? Depi lè m aprann bagay sa mesye, m pa santi m ap viv non. Sa w aprann konsa la? Ou t al nan kou? Mesye pa mete m nan lari non. Kòman w fè pou n al mete w nan lari a? Ah monchè men. Dayè kolòn mwen nou ye, kolòn mwen nou ye, m pa kwè nou ta ka trayi m, m pa kwè gon nèg la ki ka trayi m. Non monchè, Ki nèg ki ka trayi w la? Sa k fèt lan Carimi ret lan Carimi. M al fè tès sida mesye, yo di mwen gen sida. Sa w al fè? Yo di mwen gen sida mesye. Sa genyen? Yo di m gen sida mesye. Bagay dominan mesye, m gen sida. Kote nou genlè cho? Manti monchè, ou gen sida menn. Yo depi lè m aprann bagay sa m ap domine mèt la, m ap domine paske yo di m depi w gen bagay sa w ap malad menn. Yo. Depi w gen bagay sa w ap mouri. Kèt talè m pa konprann. Misye di l gen sida. Wi, e sa w genyen an patnè m? Answit menn. Talè, m pa konprann, talè ban m di w, talè. Nan kisa w ale ki fè w pran sida sa la menn? Kès ki ba ou l? Madanm nan k ban mwen li. Kote?